Paske tout kap ou bezwen depeyze, se fil bon labwa mitan w bay. Ok? M ap ba l distans pou m wè longè l, pou m wè si l pran m pou makak la vre. Paske se sou 54 grenn fig la m ap dedouble. M p ap manje 55 la. Now, kisa ki pase la? Inikman, ou se yon kesyon pa entelijan. Ou mete m nan divizyon a tout antouraj mwen. W ap kwè a ti mesye yo pou ti mesye yo monte Facebook yo ba w pè pou rele yo nan kot. Gon dènye kote jij la kouri dèyè Chantal nan kot nan kot Brooklyn nan. Jij la di madanm retire kò w sou Facebook pa anmède moun la. You make me people wasting time. Imajine w se Reginald ki te ban m nimewo w pa vre? M pa renmen ke pa referans. E Reginald ki te ban m pwomosyon lan. Now guess what? Reginald ta fè yon bagay m ta di yon kaka de mwen. M te di l ann pa poste paske ou tèlman gen ex nan peyi a, tout pral leve kont mwen. E se sa k rive. Nan men Reginald leve l ap ban m kaka. M pran kaka m kriye. Lè m kriye, w al nan kot a Reginald. Pou n al, w al nan kot a Reginald. Pou n al la menm, pou w bay Reginald presyon, jij la di non, misye pa fè anyen non, l just pale kaka sou Facebook, èske l vin lakay ou? Paske sa w pa eseye konprann nan moun Facebook, lè yo di y ap rele w nan kot, yo pa al nan kot la pou yo eksplike egzakteman what did you do on Facebook. Yo just eksplike ke yo ba w yon dosye ti lapli. Ou gon AK-47, ou tiye 13 timoun, ou di si depi w kòmanse konsa jij la wè w ap bay manti, jij la di met nan lavi, epi nèg la la m pa wè, m al google m pa wè foto l nan prizon. Èske w konprann? Now kisa ki vin pase? Pou l rive nan kot la, jij la di se swa ou fè yon ti mòp, ou pa bon, Ralph dènye bagay ki tiye m nan, se lè manzè al nan kot a Lovamix, Lovamix fin bay kaka, jou sa m pral chanje salon m. Lovamix di li gon chòt mawon nan salon, m al nan fant salon an vre m jwenn chòt mawon. Manti. Yes. Kounya li rele Lovamix nan kot epi papa pitit ou gen 3 pitit avèw. Si ki se Ricardo Jean, pote yon papye bay Lovamix devan jij la. Papye a di, he's such a good guy, this bitch is lying. And then yo dismiss case Lovamix lan. Yes. Kounya la menm, manmanm rele m, manmanm di m wè nan ka sa, si w pa fè yon jan yap depòte w wi, rezidans mwen pending. Men l fè konnen ou pa gen rezidans, li di ou pa gen rezidans. Non m gen, m gen, m gen, m gen, m gen, Ralph m ap fè foto paspò a m a voye l ba ou. Mwen citizen kounya. Se blan k ban m viza m. Se blan k ban m viza m. E pa ayisyen k ban mwen l. Pandan m ap travay nan klèb. Kòman ou di ou pa gen, ou pa gen rezidans? Nan kaka l ap pale. Papye a nan men l. Paspò a nan men l. Manti. Kòman m fè al Meksik, Ralph? Ralph, fò w pase bòd la epi w al Meksik. Come on Ralph. Gen de stupidite yon moun di w. Fò w analize anvan. M pa sonje w t al Meksik non, ou t al Meksik? M t al Meksik Ralph. M t al Meksik, m te poste otèl la. Videyo Kanal Lavi ap pase a e nan otèl Meksik la m te fè l. Come on Ralph. A ti mayo goal la sou mwen an. Ralph pa gen pwoblèm. But fanm bò isit yo toujou panse yo entèlijan. Ou vini, mwen di w pa monte Facebook, paske Facebook la mwen gen ex ou gen ex, kaka pral voye. Li di mwen non si m pa mete l sou Facebook se paske m pa renmen l. M di ok, sonje atis pa mache san kaka sitou nan kominote w la. Èske w konprann? Ok, ok. Nan Reginald kòmanse ban m kaka. Reginald kòmanse ban m kaka, l rele Reginald nan kot. Reginald ki pa gen papye li menm ki pè li kondwi de Miami a Boston nan Range Rover l la. Epi le landemen lè m panse yo pral kondane Reginald se gade m gade m wè men ma Reginald men l an kou nan lakokot la. M mande what the fuck is going on? Ah bon Reginald mande m padon bagay m di anben wap fè menm bagay la pou mass konpa wi. Wap fè oh non mass konpa te met foto l sou bèt li te di li te dat m di non wap fè menm bagay la pou mass konpa. That's it case yeah case mass konpa a dismiss. Kounya la menm kisa ki vin pase Ralph? M poze, m di, manman m di m, you know what, si m te ou m t ap fè lapè ak tout nèg ki ex li yo pou m pa al nan kot. Ok, ok, ok. Efektivman vre se sa m fè. Lè m vini m fè lapè ak tout nèg yo yon fason pou m pa al nan kot paske yo t ap pede voye papye kot ban mwen. Avoka m nan di m konsa, Jovenson, m ka ede w se si e sèlman si yo poko met menòt nan bra w. Wè aktyèl, menm lè yo te met menòt nan bra m avan yo arete m nan, m pa gen rèkòd. Poukisa foto m pa poste? Konprann wi? Paske gon bagay ou bezwen konnen, I didn't do shit wrong. Se manzè kap banm presyon l fè fè arete m. Paske kisa kisa w konprann nan bagay la menm, nan sa bagay la ye? Se ke apre tout siksè m fin fè avè l a kolaborasyon m nan, li vle tounen back a papa pitit, a mesye marye l. Kounya now I am the wrong guy, se mwen pou l choute nan kay la, pou l soti a mesye marye l. Kounya guess what? Pou m soti nan kay la, mwen menm ki an kolaborasyon, m ap, pou l ta santi l byen fò m ta soti an kaka, fò m ta tounen back nan basement lan. Wi men ou menm fò w ta tounen back nan kay Dorchester a piske 17 kredi k ap fèt sou non m. Se sou do m kay Dorchester a. Chak lè Soma a poste yon bagay la, sou 4 mwen l al repare kay la. Twati kay repare, backyard repare, So, li driveway di konsa repare. ke sou kay li pran kòb pou l prepare lòt kay la wi. Non, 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 non. A ki kredi? Ou dwe 80 000 dola nan state la. Ralph, please, ouvè je w. N ap tande w, n ap tande w, e sa. Lè bank la mande l tèl bagay, li di, "My husband gonna co-sign me." Ou konprann sa ki di 700 trèt. M pa fè lòt ba kòb mwen, Ralph, se vale tafya kon yon boul. Share live la, mezanmi. Ou pa ka deranje antouraj mwen konsa. Men Jojo, men Jojo, men Jojo, men madanm ou sou liy nan. Voye l ale, l ap viv a ilizyon. Voye l ale, yes. Bon, talè ou t ap pale, ou pa tande? Se sa m ap di w, Ralph. Ou t ap pale talè a, m pa t di w anyen. Ralph, l ap viv nan ilizyon. Ah, Ralph, w ap fè m ale Dye la, paske lè l t ap pale a, m pa t voye fi a ale pou m eksprime santiman. Ah, ou pa tande, ou pa tande. Ah, ou pa wè, ou pa tande. M te gen de zòm. Men Chantal, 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 ba l fon ti pale tou, Chantal. Ah, se yon moun ki ka bay manti, Ralph. Se moun ki pran A mete jis sou P bay manti pou l rete l di m, l ap di m m ap bay Reginald kòb, m papa pitit mwen bezwen tounen. Ou wè se yon moun k ap viv nan ilizyon, ki papa pitit? Nan ki bò? Nan ki kay? Papa pitit te gen dwa vle tounen a une supposition sa se nan panse l. Ou stupid enough. W ap viv a yon fanm ou avè l 24/7 pou l avè w la pou w ap panse jan n ap pouse pou pi devan, jan m di an, n ap pouse pou pi devan pou panse papa pitit. Ki dwa papa pitit gen nan sa? Ou stupid. Se ilizyon sa w ap gen nan tèt ou ki fè w fuck up, man. That's really stupid pou al panse se papa pitit. Ou pa tout pawòl sa yo se ilizyon, pawòl yo ye. Pa okipe pè Jojo tande, kite pè Jojo fè makak la. Fò l clean tèt li paske se yon gason li ye. Bon, fò l te clean tèt li avan. Men fò n ba l pale tou, Chantal, sa w panse? Fò n fin tande l tou. Tande, kèk fanm li genyen, li fè pwomès, li di enben m ap ba w kay la. Kòm m te wè yo te rete sou Facebook la, yo bezwen kay. Yo bezwen kay pran kay, enben vin pran kay kòm se kay. Men m wè yon vòys ba w la kote l di bon, bon m ap non mortgage la kay lan vre si w vle ban mwen. W ap tande l pa okipe tande se yon plan fanmi avèk fanm li avè l la di se kay lan pou pran se mwen k pou fè nou vin konn bèl kay nan Boston. Ale fout chèche travay medam a tout fanmi w jan m di a tout ou menm pou nou konn kòman. Ou menm mwen dwe w paske mwen fè 4 an avèk ou nou te konn travay jan m konn di as a team and then jan w ap di se ou t fè e pa ou t fè mwen fè. Mwen fè yo. 100 000 dola e pa li k ka fè travay dèyè a. 250 000 dola sou kay sa e pa li k fè l. As a matter of fact, kote w gen nan ma ou gen 500 000 dola, m still dwe 600 000 dola sou kay la. So kay la pa gen valè sa, pa gen equity k monte. Manti y ap ba w la, di moun nan l manti si e kay li bezwen li p ap jwenn li, ok? Ralph m p ap fè l ankò epi m kite l kite l radote tout sa l di, m fini. Bye bye. Ok. E pa gen pwoblèm, so fò n tande Pè Jojo tou, paske Pè Jojo li menm l ap bay ti afè. Menm m panse ke n te ka antann nou sou liy nan, ase m wè si madanm nan rele m pa ka voye Pè Jojo ale, so m te mete nou la. Nou te ka antann nou. E. Ralph, si w rele m, si w rele m, m se aske w kite m pale paske lè m an fèt ap pale. Ok. Ralph, ok. Ann pale yon bagay serye. Si m pa t yon nèg ki te itil, kolaborasyon mwen menm avè w la pa t itil. Nou pa ta kite Dorchester monte Millville. Now, le plan se kisa? Tout timoun yo vini yo pran chanm yo. M di men, jan w ap fè timoun yo la, w ap redui an krakèt, olye pou kòmanse 1. Timoun yo kisa yo genyen? Timoun yo nan kay la, fò w mete yon bil sou non yo. Lè w mete yon bil sou non timoun yo pou 200 dola, timoun yo mawon. Timoun yo kriye yo di yo nan kolèj. Pandansetan timoun yo bezwen kay pou yo banbile. M se sèl moun responsab la se ti gason nwa a paske li menm li gen 14 an, li poko gen 15 an, li poko al travay, epi summer a la li ta sipoze al travay pou pran 100 dola nan men l paske si w pa aprann timoun yo peye bil, ou gen foli manman, ou kenbe tout chaj sou do w, w ap vin pèt an ti sina. And se sa ki koz ke nou nan pwoblèm jodi a, Ralph. Paske timoun yo, tout sa yo bezwen yo plonje nan akawont manman. Pandansetan mwen k marye avè w, swadizan di w ap mache di w ou renmen m, m pa gen aksè nan akawont lan. Ralph, is that make sense to you, gran frè? Wi, wi, n ap tande, n ap tande. Ok, ok. Sa vle di, si mwen k mari w, non m pa sou kay. E ki sa k achte kay? Se kolaborasyon mwen menm avè w k achte kay. Paske mari w la e dife l konn met nan kay. M pa konn met dife nan kay kay, Ralph. Tout kòb mwen se kòb ki li. Tout kòb mwen se sou kòb mwen fè sou Facebook. Ok. So, Ralph, poukisa moun nan rele nan show a? Lè w di konsa ou ranmase kòb sou Facebook, e daprè ou menm, efektif lan, konbyen kòb ou panse ke depi w. M gentan nan 1 milyon dola. M gentan nan 1 milyon dola, Ralph. So, depi w ap fè show sou Facebook, ou ranmase 1 milyon dola? Yes. Depi lè m a manzè, m ap fè show. Ou pa tande Sofia ap repwoche m la pou 1700 dola ke m bay? Ok, ok. You need to understand that when my people giving away, they giving away like crazy. Men kòb sa yo, e sou account madanm ou ale, sou pa pou sou. That's it. Sou account, ok, men pwoblèm nan. Lè l sou account nan, depi l wè kòb sou account nan, li te gentan vin a yon bil, li pwojte yon bil. Tout fanm Amerika menm jan, Nadia te fè menm bagay la. Depi yon kòb sou, depi yo wè yon kòb sou akawont mwen, yo pa konn diminike kòb la non. Yo di w wi, anhan, asirans lan dwe la, men yon kòb sou akawont ou avè l m pral peye. Men lè ou pa t janm wè kòb la, ou pa t janm peye l non. Kòman w ta vle di m konsa Ralph? Fanm Amerika, yon fanm ki fè kolèj tankou Chantal, pou l ta kite yon nèg ap dòmi, ap pete santi, ap bwè, san l pa bay yon goud. Se pou Chantal di de preferans, tout kòb mwen fè sou Facebook yo, fanmi l konn ap request, 100, 200, tout fèt timoun, dayè tout fèt yo tonbe an oktòb, moun ap request, moun ap pran kòb, moun ap dis, moun ap dat. Se pandan m fè yo malonèt la yo pran pòz yo kenbe avèk karaktè yo. Mwen l ap di fanmi m visye, fanmi pa l pi visye. Paske tout jounen ap mande m, tout jounen ap request kòb. Oh kiyès e fanmi Chantal kiyès ladan yo? That's it, that's it, yes of course. Ki fanmi? Now, Timoun yo oubyen ki lè w pale de fanmi? Fanmi, matant, manman, timoun, kouzin, sè, tonton, Elifèt, Johnny, tout moun. Now, Ralph, si m pa t ap pran kòb ou pa t ap janm ap bere m konsa. Paske Chantal se yon fanm ki renmen lajan anpil. E se sa k fè w ap wè tout sa l posede se bagay ki vo lajan. Yes of course, men kòb ou pran pou mwen sou Facebook yo, se jan de kòb sa yo w ap envesti nan mwen, nan mete sa m pa genyen yo. Paske se sa ki rele fanm. Lè w kolabore a yon nèg, se sa l manke ou mete. Yes or no Ralph? Wi, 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 n ap tande. Kounya la menm now, w ap di m se yon pwoblèm fanmi ki vle pran kay. Pèsonn pa vle pran kay ou, okontrè m tèlman anvi ale. M gentan gen plan m la Ralph, m tèlman anvi ale, se li m wè k ap fè kaka. Jodi mèkredi ale nan kot la la, voye yon papye kot ban mwen pou nou kite kay la. E m ap kanpe devan jij la pou m di jij la, men kòman m te pran li, dayè m gen foto kote kòman m te pran l, men kòman kay la te ye, se sa fè depi lè m nan kay la e foto m ap fè. O pa fè foto, non m ap fè foto, m ap kreye data m tou, paske se fanm Amerika. Fò w pridan avè yo. Se sa fè lè m nan kot la m ap di men kòman m te pran kay la, a kredi 730 mwen, men kòman kay la vin ye. So now, m pa konn boule kay. M pa konn met dife nan kay pou m ap di asirans the house is burning. M pa fè bullshit konsa. Ebyen nou chita la, lè m vle achte kay la, w ap plede rele lapolis lè m ap live. Ou konn dènye bagay sanwont Chantal fè nan kay la ki fè m dezapresye l? Ok. Kebo sou men l. Chantal koupe kebo a. Se lè sa m monte m kòmanse di fanmi an kaka epi l rekonekte l ankò. Paske one thing you need to understand mwen se yon moun, mwen se mari w, m pa boutleg ou, m pa fo zozo w. Ou pa ka vle pran m pou foure m nan mouda w lè w vle. Fò w respekte m tou. Paske li renmen m men l pa respekte m. Paske sa w pa konprann, w ap wè jan l ap pale la, ou wè jan l ap pale nan show a, li pale tankou si w ap tande sa l ap di la, li pale kòmsi se yon krakèt li te pran nan lari. Pandansetan w pa egare, ou t ap konn a Reginald, poukisa w pa trete a Reginald? Ou t ap konn a Luc, poukisa w pa trete a Luc? Ou t ap konn avèk Marie Farah, ki se, kòman misye rele patnè bab la, Toussaint, poukisa w pa trete a Toussaint? Ou t ap konn a plizyè nèg nan Boston. Ou t ap, li te menm ap konn a Van Damme ki m pase. Poukisa w pa trete a Van Damme? Pandansetan Van Damme gen madanm a 2 pitit nan kay wi. Pandan la Ricardo l ap konn a Van Damme wi. Konprann wi? Wi, m ap tande w. That's it. Poukisa w pa trete a nèg sa yo? Poukisa se mwen menm ki pa menm pale angle, ki se yon kokorat, ki se yon homeless, ki se yon grapyay ki soti anba bouch Kim banm polis, epi w vin konyen avè m nan basement lan, ou gentan mande m maryaj? Ralph reponn mwen, se paske w te wè enterè w, yes or no? Wi, wi, n ap tande, n ap tande. That's it. That's it. M se yon nèg ki super smart. M pa yon egare. Pwoblèm Chantal gen, de pwoblèm Chantal gen. Li gen yon pwoblèm li pa vle mete timoun yo a manman l chita pou m di manman men sa kalanbè a fè m, men sa m fè kalanbè a. Paske depi m a yon moun ki m ka di sa, mwen bay repons. Menm jan m sou Facebook la, m pa pral joure moun non. Men si w pèdi dwa w, ou vin radote nan figi m, m ap voye w anlè m pa atrap ou. M pa ka nou ka avè w depi 2018, nèg yo te konn konn lè nèg yo ap fawouche w sou Facebook, ou monte w al nan kot pou nèg yo. Ou al nan kot pou nèg yo pou entimide yo. M te di w timoun pa al nan jandam, timoun pa al nan lame. Li pran kay la, li mete 4 kamera nan kay la pou l veye m pou m pa vin ak Kim nan kay la. Pandansetan kay la gen 24 kamera menm bouch ton emergency kay la gen. Ou konn pou ki rezon? Paske m ap di. Men Pè Jojo, so ou menm ou pa gen pwoblèm pou sòti nan kay la, so nenpòt lè l vle? Non, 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 non. Ralph, on papye kot la ki di ke ou divòse jodi a, men pousantaj kòb w ap genyen lè kay la vann. Ralph, gade demen maten, ma Ismaly Miami la, m ap pran lang. Ok. Ismaly gen 2 chanm la, l kite pou mwen. Wi, m renmen 2, oh, oh, kaka m ye. Nou renmen, nou, nou. Oh, nou renmen m pran lang fè video tout bagay, foto bòbòt tout bagay. Ok, ok. So, kounye a pou kite lòt bò a fò divòs fèt pou jwenn pati pa w. That's it. Bon, Ralph, m pa yon kaka. Se kolaborasyon m ki bay kay 1 milyon dola sa, pa vre? Kounye a la menm, Ralph, si m te ti frè w, èske w t ap kite m sòti chèch? Non, il faut, non, fò ta, fò t yon bagay kanmenm. That's it. Nou mèt se 30 pousan. Nou pa gen pitit ansanm. Nou mèt se 30 pousan. Fò m jwenn mwen kay la. M pa gen pwoblèm pou m sòti. M ka sòti la demen maten Ifidomay. M sèlman bezwen 30 pousan pa m nan pou. Men li menm li vle pou m sòti san anyen, a de po bounda m, a rad mwen an, a machin mwen. Pandansetan, menm bank lan refinance machin nan m pa okouran. Ok, ok. O li di, o se yon afè fanmi, se fanmi, non se li k kreye pwoblèm fanmi an, le poukwa paske 1, lè sè m nan wè m ap depafini, sè m nan wè jan m ap pale nan Facebook, sè m nan di en connaissant mon petit frère, mon petit frère bezwen sètèn libète. Madanm listen, fò w bay ti frè m nan libète paske li pa fo kòk ou, ou pa ka tout kote, m pa ka fiyanse envite m nan fèt, ou gentan pran zo figi w vin nan fèt la tou kounya la menm, olye pou m ta pèfòme nan fèt la, bay blag, ranse, pou m met plezi nan fèt la, e le moman m ap veye w. So, men, èske ou ka divòse, èske ou ka divòse avè w san ke kay la pa vann? San kay la pa vann? Ralph, èske kay la oblije vann? Ralph, m pa t marye a Chantal, se Chantal ki marye avè m. Ok, ok, ok. Sa vle di, m te marye a yon dam ki rele Nadia Clerveau as far as I know. Ok? E se Nadia Clerveau ki ban m viza. Malgre l te voye email la, wi, m ap voye videyo lè l te mete m deyò l fout mwen kalòt la. Blan an di sa se domestic violence, yo ban m rezidans la. Ok. That's it. M pa gen okenn rapò a Chantal. Paspò m nan men li, si l vle l mèt boule paspò a, m ap fè yon duplicate. Li p ap koute m anyen. M sèmante deja. Konprann wi? M konprann wi. Sa vle di Ralph, men fanm Amerika. Li vini la, li vle fè w look kaka. Depi yon moun ou joure manman m, m pa gen okenn respè pou ou ankò. Ou pa ka di manman m ap viv nan basement nan Brooklyn. M pa gen pwoblèm a manman m k ap viv nan basement, men nou pa chwazi kote pou nou viv. M sipliye manman m plizyè fwa, m di manman m vini pou m lwe yon kay pou nou. Manman m di m nope, New York tout bagay la. Church la la, laundry a la, everything is there. Wi, l pi bon pou li. So now, ou kanpe w di se ti koko a tou te jwenn nan basement. Pandansetan, se kisa w ap mache fè? W ap mache veye m. Chantal veye m pase timoun yo. Yon limit mwen rive m di Chantal, si w te veye timoun yo li t ap bon pou yo wi, timoun yo te ka pa fucked up. Ok. Tout timoun yo nan pwogram Chacha, sa e biznis yo. Kan yo fin granmoun. Men siveyans sa w ap ban m nan. Paske medam yo men kòman de medam ayisyèn yo ye. Yo marye avè w la yo vin dedikase vi yo. Yo te jwenn ou nan Chacha, yo konn se papa Chacha w ye. Yo chwazi pran papa Chacha. E pa legliz yo pa ale non, yo te ka pran yon manm koral. Poukisa w pa pran yon manm koral? Ou pran papa Chacha. Yes, chen k abitye braze ap toujou braze. Now, kounye a dedikase vi w pou ap veye vakabon, kounye a pou bezwen fè m strese, e mwen menm mwen p ap pran strès nan men okenn fanm, m pa konnen w. E la m rankontre w. Men Pè Jojo, so diskisyon sa ki pete ant ou menm avèk Chantal la, kòman l fè kòmanse? Èske e ou menm ki kòmanse ba yo? Ok. Non. Bèze an vin sou Facebook, kòman l fè vin sou Facebook? Tande, ban m di w. Pwoblèm nan manman m di m konsa ke si m pa veye je m y ap depòte m. Ok. Paske Ralph li pa make sense. Chak nèg ou te konn konnen w al rele yo nan kot lè yo fè yon ti blag sou ou. Pandansetan w sou Facebook la la now ou se gwo blogè. M te di w m p ap poste w sou Facebook. Now, chak fwa l voye yon papye kout bay Mass Konpa m resevwa 5 papye kout. Lova nan mouda m. Lòt moun nan mouda m. Tout moun nan mouda m. Se fristran. Yes nou depanse kòb se ou k mete l nan sa paske Facebook la pa t gen kont. Se ou k vin a kesyon kont la. Wi, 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 wi. Ou panse ou ka ba moun presyon, ou sot kote ou soti ou vin a kesyon kont la. Yes of course, jan ou fè l la ayisyen ka fè l tou. Kisa l ale, li di wi li près, l ap bully moun Facebook, l ap this, l ap that, l ap sesi, l ap sela. What did you do? Nothing. M di non, men sa w fè. Se menm jan m al nan kot Akim. Kim vin di jij la wi, m rale yon zam, yon AK-47 sou li, m manke tire l, m rale zam, m tire yon katouch sou tèt Ti Keke, m ba jij la di men poukisa w pa t rele polis? Li di non m pa t rele polis, jij la di non, dans un premier temps w ap bay manti, ann ale. Kounye a Kim fin met tou mwen epi m di jij la men ni wi, m te marye m ta madanm mwen, m ap fè ti chawony mwen avè l, li fout tout privacy m deyò, men foto slip mwen, men foto kò touni m li lage, men foto, jij la di woo Kim se ou pou n ta fout reste minè 2 a wi, kòm ou mande l n ap bay mesye a li. You need to understand that Ralph, we are foreign people. Gen kèk bagay nou pa ka fè. Paske si ou di m konsa kareman ke, ou di m konsa kareman ke, si m pa mete w sou Facebook se renmen m pa renmen w. M di w, 1, Chantal, pa gen sipèsta k mache san konsekans. Epi tan l sou moun. M pa tèks a moun, Ralph. Se gade m gade m wè Chantal nan pale a Dwamagèl, m pa konn Dwamagèl la. Se gade m gade m pa t bezwen pwomosyon Blondine, m wè madan Alan fa pase men nan tèt mwen, li di m pran pwomosyon. Se li ki fè w pran li ou pa t bezwen? Yes, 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 yes. Nan, gade m gade m wè m pran pwomosyon Blondine, paske m te gentan konn Blondine se yon timoun dezòd li ye. Se sa fè lè l ap kite, li ban m kaka m ba l kaka tou. Konprann wi Ralph? M pa gen anyen a Blondine. Se yon moun m apresye de tanperaman. But une chose est certaine, mwen wè jan l trete w, m pa santi m safe m kenbe l nan manch tankou yon gode emaye. Paske m konn le jou l tonbe nan men m l ap dekale. Men se gade m gade m wè, se Salwa ki dirij dans ma plateforme. Ralph, come on. M di manzè fè platfòm pa w. Kounye a sa m fè nan platfòm m kòmanse di betiz, m kòmanse di kaka. Oh non pa di betiz, pa di kaka. Paske 1, m ba l 1 an pou m swiv li. 1 an m ba li pou m swiv li a, m wè se li menm ki mete majorite fwa se li ki mete m nan zen. Facebook la konn frèt li fè yon pòs sou Kim oubyen sou Maya. Epi Kim ak Sou Maya leve yo kòmanse poste kaka de li. So tout bagay yo se li menm post ou konn ap mete yo. Yes, yes, se li e li kap mete yo. Paske se moun ki bezwen atis. Lè li bezwen atis, li just ekri nenpòt kwa. Li rele King Bègwè. Ou pa wè, ou pa wè map pale la, li tap pale yo tag mwen anba live la mal tande, m pa di anyen. Kounya kou map pale li gentan rele. Sa rele on signe de faiblesse. Ou pa kap vin banm presyon. Paske si w vini ouvè djòl ou sou Facebook, m ap ouvè djòl pa m tou, m pa ret avè w. Ou pa ka gen yon nèg nan kay, ou still gen papye maryaj avè l pou w ap trete l de moins que rien. Ralph, ann fè yon analiz. Yon nèg ki p ap peye yon bil, ou peye tout bagay. Ou vin sa yon tisi, yon tisi la. Paske kòman ou ta fè di m konsa ke pou nèg la pa papa w, li pa manman w, li pa fanmi w, gen kèk bagay moun nan pa di, lè l di li pa fè analiz a sa l di a pou l pa blaze tèt li. Yon nèg ki pap peye anyen non kay, ou peye tout bagay, ou peye machin, ou peye mortgage, ou peye everything. Se pou di kòman ou fè peye l. Ou peye l an fonksyon de lajan m pran sou Facebook yo, mwen mete. M t ap fè 2 djòb, lè w te vin jwenn mwen, m ap fè 2 djòb. M nan travay la, li k ap ban m lè. Li k ap ban m lè pou m fè dòbo, m panse Lik se renmen l renmen m manti Lik. M konn anndan li k ap antre anndan wi pandan m ap fè live. Can you imagine that? Men jan de verite sa yo pa vle timoun yo konnen, li pa vle manman l konnen l tou. Paske, sa w pa eseye konprann Ralph, an kalite de moun, gen kèk bagay lè m konsanti pou ou, se pou nan move moman pa m pou konsanti pou mwen. Li panse l entèlijan. Li byen a tout ex li yo. Bon dènyèman la, sa tè boule m, wi, boule lapolis m pral kase tèt mwen, m pral bwè klowòks wi. Ou konn a kiyès li ta pral, ou konn a kiyès li ta pral lwe kay la? A Junior Bismuth, nèg ki te konn konyen l nan kolèj. Se lè m di, tann mwen, e pa patnè, e pa patnè ki te vin nan pop-up shop nan mwen an, ki te vann manje pou 5000 dola pa t ban m yon goud la? M di, men Somaya di m li te nan konyen avè nèg sa, e lè sa l ap di m wi, nèg sa te mennaj li depi nan kolèj. O se akoz de li menm madanm li te. Come on, Ralph, Ralph, come on. Ralph, come on, as a man, what would you do? What would you do? M ale nan tele Boston, m al bagay, se apre m ap konnen Junior Bismuth se te mennaj li nan kolèj. Li p ap janm di manman l sa non, e nèg vakabon, nèg pale anpil la. Men Ralph, lè w konn jan de bagay sa yo, si w pa bwè klè w pa fimen, w ap fou. Ok, ok. Se Ralph, èske w konprann reyalite a? Paske y a, yeah, il n'y a pas d'effet sans cause, ni cause sans effet. Les mêmes causes produisent toujours les mêmes effets et dans les mêmes circonstances. Now, tout nèg w ap fè biznis yo se ex mennaj ou, pa vre? Pandansetan mwen menm si m ta pase Facebook la la yon foto ki m pase la, atansyon jete w. Come on, come on. Si n ap fè yon relasyon, ann fè yon relasyon ekilibre. Konprann wi? M ap tande w wi. Sa vle di kounye a m ap pale w ap voye DJ Nasty vin rele mwen sou pretèks pou w ap vin ban m presyon. Non se ou ki fèmen dyòl ou paske 1, you start the shit. Èske w konprann? Se pwoblèm ou sa. DJ Nasty gentan rele w? 4 fwa la, m rakwoche sou li tou le 4. Paske m gentan konnen e li k rele l. Paske, le pwoblèm li gen, le pwoblèm li gen Ralph, li gen kè l pa ka jwe pokè. Ou di DJ Nasty, ah mwen mesye a stresan anndan l ap pede al nan strip club. Kounya la menm, ou pran l mennen l nan ti bal pou mwen. DJ Nasty pran l li mennen l nan ti bal. M pa konn si se li k bay DJ Nasty kòb la. DJ Nasty peye VIP, de twa medam anndan. Men enjoy, ou pa janm ap konn, ou pa janm ap pran lang, pa vre? Mwen chita nan VIP m, mwen danse, m bwè, m relax. Men Ralph, kisa mwen fè ki mal? Pou kounya w ap fè jalouzi, w ap di DJ Nasty, ou te mennen m nan krèy. Se ou ki peye DJ Nasty pou fè jan de bagay sa yo. Mwen menm DJ Nasty pa t envite m. M t ap al nan strip club mwen nòmal, m al gad bouzen gwo bonda, apre m antre lakay mwen m al dòmi. Si m santi kò m dous, m bat laponyèt. M gen 3 bokal vazilin lakay mwen. Wi, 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 wi. Sa vle di se tout bagay sa yo, Ralph. Sa vle di moun nan men pwoblèm moun nan. Moun nan vini la, li kreye yon akawont. Akawont la se ki akawont li ye? Li kreye Pè Jojo pi rèd. Kounye a, kou bouzen yo kòmanse voye foto koko ban mwen, she got mad. Li di, ou pa ka ap jwe, w ap pwopòz ou se Pè Jojo. Lè medam yo panse se Pè Jojo yo ye, kounye a, ou konn sa l fè? L ap reprimande bouzen yo. L ap rele yo youn apre lòt, o mesye a se yon mesye marye, men kòman w fè ap voye foto koko ba li? Ti dam nan di, bon, e pa ba ou m te voye l. M panse Pè Jojo pi rèd, se a 40 mesye a. Èske w konprann? M konprann, wi. Sa vle di, ou chèche pwòp pwoblèm ou, ou bat pwòp tanbou, ou danse pwòp tanbou. Mwen m pa al nan telefòn ou. Poukisa m pa al nan telefòn ou? M pa al nan telefòn ou just because I don't want no issue. Now, am I the wrong guy? Èske m se move moun nan la a? M se moun m pa fè de bagay lè moun Facebook ban m kòb, m achte yon boutèy Hennessy, m achte kleren pou m fimen paske m konn twòp verite. Ou vini pran 4 kamera met nan kay, tout jounen w ap ban m presyon, ou pa mennen bouzen la, pa mennen dis, pa mennen dat, pa mennen sesi, pa mennen sela. M di, for all due respect, m pa t ap janm mennen bouzen lakay ou a. E pou sa otèl egziste. Ou konprann wi, Ralph? M konprann wi. Men pandan w nan kay la, kòman w viv menm? So, kòman w manje, kòman w bwè, si w gen kòb nan men w, kòman w fè sa? Ralph, m gen ase de fanm nan vi m k ap travay, m gen sè, m gen fanmi. Lè m pa bon la, m rele yon gran sè m. M gen dwa gen youn nan limenna frè e sè m ki close avè m, li tande non, voye yon 200 dola mwen. Menm sè 100 k voye kòb pou mwen. Ey Jérôme, e pa se m gen kòb wi ki fè m pa rele Blondine. Ou panse si m ta di Blondine voye 1000 dola mwen l ap refize m? Non. Malgre w wè m ap ba l dezòd wi. Konprann wi? Sa vle di, mwen viv an fonksyon de fanmi m. Ti sè m voye kòb ban mwen, manman m voye kòb ban mwen. Paske m pa yon 100 fanmi. Men lè w ap pale de mwen sou Facebook, ou pale de mwen tankou yon 100 fanmi, tankou yon chen. Aktyèlman la manman pitit mwen ap travay, m bezwen yon kòb m ap di Murielle, prete m yon 200 dola non, prete m yon 500 dola, l ap ban mwen l. Ralph, m se moun ki gen anpil moun ki renmen m nan kominote a. Ou wè vye Marisena sa a tout jounen k ap ban m kaka a? Si m ta tèks li la a m pa gen kòb non. Pi piti kòb pou Marisena voye ban mwen kout 1000 dola. Manman Kodak Black, si m tèks li la kote m kanpe a la a ou lage m manman. Mèt cho, a m pa gen kòb, m pa gen kòb, bay kòb m fè gaz, bay kòb pou m fimen siga. Ebyen tèt mwen, tèt mwen pè Jojo. Ou konprann? Now, lè w vini ou kanpe jan w kanpe a, ou panse ou ka di nenpòt bagay ou vle sou Facebook, ou pa ka pran chalè, men ou renmen Facebook. Facebook gonna destroy your reputation.